Antouka, pito m pasyan pito. Hein? Hen hen Popilasyon an, demen genlè gen iltimatòm wi la. Gen anpil posibilite nan moman m ap pale la avèk ou la pou ni Léon Charles, ni Joseph Jouthe, ni Jovenel Moïse, nou di mesye sa yo jantiman ban n peyi a oubyen ban n pouvwa. Nou pa ka di ban n peyi a paske se Ayisyen yo ye. Gen anpil posibilite demen maten. Hum. Gen anpil posib. Je jure, men sa pou w di tèt ou. Si cha a soti san kadav yo, sa pi grav toujou. Radio Mega. Hum. Ok. M pap di plis. Carl Henry Boucher. Carl Henry Boucher tounen nan enspeksyon jeneral, piske ti mesye, mesye dam, piske gen fi nan yo, yo tire sou polisye ki te ap transpòte, kanmenm se polisye ki t ap. Yo tire sou machin nan? Se sa, se sa. E moun m ap pale avè la, se yon moun ki nan zòn nan, ki mwen fè anpil konfyans, yo tire epi. Yo tire anlè oubyen sou machin nan? Yo tire anlè, yo tire pou yo pa aksepte Carl Henry, e Carl Henry aktyèlman li retounen nan enspeksyon jeneral lapolis la. Ou fè kontak avèk pòtpawòl polis la mwen? M ap eseye rele Gary la, se telefòn Gary poko pase. M ap eseye. Bon, mwen gen plizyè vèsyon. M di w te gen yon moun ke m rele nan pouvwa a ki di m, monchè, lame desann anba, l al fè operasyon. Gen yon lòt enfòmasyon mwen jwenn, genlè se yon negosyasyon k genyen pou Izo ta bay cha a. Si cha a soti kò yo ret anndan an, Izo a, m pa kwè Izo te ka enbesil pou ke li gon gwo materyèl konsa l konnen lapolis pral atake l. Paske si l bay cha a, se ke gon negosyasyon nèt ale k fèt. Nèg remèt zam, paske nèg la pa ka gon cha nan men l pou l remèt ou cha pou vin atake l demen. Gon bagay alamyab ki jwenn, bon, a gen abitye gen bagay alamyab. E piske madan chèf konn anba a, oswa madan Dimitri te anba a, li soti san tèt grate. Dimitri t al chache l. Te gen dominiken yo te kidnape, pouvwa a jere sa, epi dominiken yo lage. Mesye sa m pèdi la. Bon la m pèdi m pa konprann anyen. Pito m tann. Rejwenn Garry Desrosiers pou mwen kòm pòtpawòl pou l di kisa k gen anba a. Pase on nèg ki di tèt li se pòtpawòl pa piga pèsòn moun vin voye moute non. Ou konnen m pa viv de voye moute. Fò m gen done, fò m gen enfòmasyon. M rale 2 fè pou nou la. 2 bagay ki vin jwenn mwen e rete avèk yo o kondisyonèl paske emisyon an poko fini. Rete tande emisyon jiskaske w jwenn la bòn vèsyon. E bòn vèsyon se pa yon patikilye ki pral ban mwen l, yon oditè. Moun k ap ban mwen l nan se yon moun ki anndan operasyon, k planifye, k konn de kwa il en est. Boukante lapawòl. Ok? San voye moute. M pa nan voye moute a pèsòn mwen menm. Epi moun k ap rele nan telefòn yo, mwen di yo, lè, e se lè m anonse telefòn ouvè, ou kapab. Ou ka toujou voye tèks mesaj, men ou pa gen dwa rele pandan m ap pale nan emisyon an. Ok? Ou pa gen dwa rele pandan m ap pale nan emisyon an. Sa vle di ke jodi a, ban m di oditè sa yon bagay an piblik. Ban m di oditè sa yon bagay an piblik. Oditè, ou pa gen dwa rele pandan m ap pale nan mikwo a. Sa vle di ke se apre lè m anonse moun ap rele pou yo rele. Ok? Mèsi bokou. Wi. Eseye mande, al konfime pou mwen avèk li kisa k ap regle anba a. Ok? Sa k ap pase anba a, piske gen de tire k ap fèt. Èske gen operasyon k ap mennen nan Vilaj de Dye? Se sa m bezwen konnen mwen menm. Ok? Oubyen èske, ou konprann? Sa trè enpòtan. Ok? Antouka, mwen aprann ke nèg yo remèt cha a. Si cha a remèt, se yon negosyasyon k fèt. Ok? Dakò? Dòsena, ou se yon sous ke m ka fè konfyans, Dòsena di m genyen operasyon kounye a k ap mennen anba a. Men, gen yon enstans konsène ki di mwen ke cha a remèt. Nèg yo remèt cha a. Bon. Ok e yo di m cha remèt. Ok. Gon zanmi ki di lapolis pran cha a. E èske lapolis pran cha a oubyen yo bay lapolis cha a? Hein? Bon. E m ap gade l la. Ok. Lapolis rekipere blende ki te rete nan Vilaj de Dye a nan kad yon operasyon espesyal ki dewoule. Non, sa e fo lapolis manti. Pa fè sa. Lapolis pa banm sa. E tripotay ou gen ou gen ou gen ou gen imaj deja? E Beauchamp èske ou jwenn imaj yo? Ok. Lapolis rekipere blende, m ap gade l la. Lapolis rekipere blende ki te rete nan katye Vilaj. Mesye, depi maten gen yon nèg ki di m sa wi, ki di m ke e gen yon negosyasyon k ap mennen. Mesye gade nèg gade Gad lapolis gad leta Oh! Boukante lapawòl. Gad on a ki ki m pa konprann ki santiman sa ye la. Blende ki te rete nan katye Vilaj de Dye a nan kad yon operasyon espesyal ki dewoule aprè midi madi 16 mas la, pnh pran l. Gade sa Garry Desrosiers di w. Bon Garry pa deside pale piske poko gen done yo men. Bon men l sou paj polis nasyonal Dayiti a sa Garry ap fè la. Non lapolis rekipere blende a men li poko gen enfòmasyon sou kadav yo. Èske lapolis rekipere yo konprann? Ok. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la? Non mwen vin di w sa Garry di m ki se pòtpawòl lapolis la. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la monchè? Ki bagay ti komik lapolis ap fè la? E Garry pa menm konnen si yo te desann avèk Carl Henry Boucher nan akademi polis la. Boukante lapawòl. E konbyen moun yo pa arete nèg ki pou yo mennen operasyon kot nèg ki te nan kot nèg yo? Antouka mwen di w sa Garry di. Ki bagay ti komik lapolis ap fè la? Ah! Monchè m pap ba n manti menn peyi teyat. Mwen di w sa Garry Desrosiers. Non peyi teyat monchè. Rapòte sa Garry. Peyi teyat. Peyi teyat. Bon se yon peyi teyat li ye. Yo rekipere blende a men kadav yo li poko gen twòp enfòmasyon sou sa. Nou nèg yo paka rekipere blende a. Nan kad yon operasyon espesyal. Manti. An operasyon espesyal. Bon, spesyal la trè enteresan. E kiyès wap di manti a chèf la? Hein? Kiyès wap di manti a? Non. Se mwen dega Jean Ismaël Valestin. La mwen pale. Non, se spesyal la wi. Non, lè m soti a sa Gary m t al pale. On operasyon spesyal? Nan kad on operasyon spesyal. Li ekri l la wi. Wi, nan kad on operasyon spesyal. Sa k pase lapolis sa la? Lapolis rekipere blende a. Lapolis sa la? Men kadav yo toujou anndan an. Sa k pase lapolis? Ki, Yo pa ki, apa lapolis pran moun kòm ti komik nan kad on operasyon spesyal? Pa t gen operasyon spesyal. Ou bay kòb ou, yo remèt ou cha w. Demanti m. Yo te kidnape cha a, menm jan n abitye desann pou n al pran moun yo, n al pran cha a. E cha ki enpòtan pou nou. Nou bay kòb nou, n pran cha a. Ah, ben, m pa ba n manti, blofè sa, mesye. Ou wè peyi, bon, boukante lapawòl, n ap pran yon poz ladan l. E, Nan konnen n ap fè anpil moun soufri. Non, nou pa responsab, n ap fè tout moun soufri. Paske moun yo pa soufri vre. Men tout moun yo sou blòf. Pa gen okenn moun ki vle peyi sa avanse vre. Ou konprann? E an, sa vle di, e sa k fè, mwen dakò a nèg 5, gen yon bann nèg ki pa dakò a nèg e polisye ki te pran lari yè yo. Fò m di w, anpil polisye di yo menm, yo pa t mouvman fantom ki t ap fèt yè. Se te polisye ki t ap fè revandikasyon yo. M vin dakò a polisye yo. Gen moun ki panse polisye yo ta pral nan vilaj. Bon, men lapol, tèt lapolis lan li menm l al negosye pou l pran yon cha. L al negosye pou l pran yon cha. Men kòb ou ban m cha m. Yo te kidnape cha a. Yo kidnape cha a epi nèg yo al bay ranson pou yo pran l. Ok? Dakò? Nèg yo, yo kidnape yon cha. Leta peye pou l pran cha a. Bann blofè. Bann blofè. Operasyon spesyal. Nou bay kòb nou n pran cha a. Bann ti blofè. Men m pap ba w manti monchè. Aah. Hein? Bann ti blofè. Bann blofè. Nou men operasyon, ki operasyon spesyal? Nou pran pòz fè 2 katouch manti. Nou gen aprann pran moun kòmsi. Kale fig met nan bouch mwen Ismaël monchè. Ban m yon grenn fig. Ban m yon grenn fig. File m yon grenn fig. Men, pa ban manti, nou pa serye non. Ou wè demen? Ou wè demen? Demen ta sipoze gen aktivite. Ou pran cha, zam nèg nan men yo. Kot zam yo? Kot M60 lan, yo te pou ou oubyen pou yo? Ou pran M60 lan tou? 3 galil ki te desann anba polisye a, ou pran yo tou? Men nou lèd men. Nou lèd. Nou lèd. Nou lèd anpil. Nou lèd anpil mesye. Ti mesye nou lèd wi. Epi nèg la di m konsa men lame anba. Bon, erezman e nan bokante lapawòl mwen te ye. Bon, ou konn sa m pral di nou? E m gen enpresyon bandi yo e bandi, m pa konnen. Bandi yo e bandi leta yo ye tou genlè. Paske m vin konprann wi. M pral, m pral, men analiz la. Se yon analiz, se pa yn enfòmasyon. Si yo pran madan Dimitri Herard, li desann anba l pran madanm li. Si yo pran 2 dominiken, Abinader pale l di mesye degaje n ban m dominiken yo, nèg yo fon jan yo bay dominiken yo. Sa vle di nèg yo gen kontwòl yo. Si jodi an nèg yo, nèg yo tiye 2 polisye, fanmi ap mande ban m kadav. Sa vle di ke blende an pi enpòtan ke lavi de sè vayan polisye. Ou wè demen, si n gen santiman, nou gen nen nan figi nou. Ni lapolis, ni tout nèg k okipe nan tèt Leta a, sipoze jantiman remèt nou peyi nou pou n fonksyone jan n vle nou menm. Ou wè sa, se yon souflèt li ye. Polisye yo pa menm, nou pa menm ka konsidere polisye yo kòm de chyen. Pwovèb kreyòl la di bat chyen an tann mèt li. Se polisye yo pa t gen anyen kòm trip, kòm nanm, kòm ayisyen. Vrèman sa, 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 sa se mank dega. Mo yo fò m pa ka di yo. S on ensilt li ye. Pou mwen menm Ayisyen ki fèt la a nan peyi m nan. M ap gad demen maten si pa gon repons k ap ba sa. Boukante lapawòl. M ap gad demen maten. Bon wè, m ap klè avè nou. Bon, m pa konn pou Valestin paske il est co-animateur de l'émission. Wè demen si peyi a pa ba yon repons a sa k rive aswè a la a, polisye sa yo te, yo te ka frè m, yo te ka zanmi m, yo te ka tout mwen, menm jan paran yo ap kriye, menm jan y ap mande pou omwen yo jwenn posiblite yon dènye omaj avèk fanmi yo. N al negosye pou n pran yon sèt istwa de lòbèy de cha. N al negosye a bandi pou n pran cha. Tankou Etazini toujou di l, Les États-Unis ne négocient pas avec les terroristes. N al fè bras, kolekte grenn dola pou n jwenn pou n al dèyè cha. O nou mennen operasyon espesyal. Ki operasyon espesyal nou mennen la a? Boukante lapawòl. M ap wè si popilasyon wè si demen pa gon repons ki bay, m pran poz nan boukante lapawòl pou 3 mwa. Radio Mega. Si w vle vin fè emisyon, ou ka toujou vini ou menm. Ou gen dwa sa. Men pou mwen, s on souflèt li ye. S on ensilt li ye, s on mank dega. Boukante lapawòl. Se pa respekte sa m ye mwen menm kòm Ayisyen. Se respè ou pa gen pou ou menm kòm sitwayen ayisyen. Se respè ou pa gen pou 100 polisye sa yo. M ap wè demen maten si pa gon repons k ap bay. M klè sou kesyon sa. Demen maten m ap gade si pa gon repons k ap bay a sa k pase la. Ok. M sonje dènyèman te gen 2 mèsenè ki te antre la oubyen 2 nèg ki te ap fè kontra avèk leta a. Lajistis arete yo. Peyi Lèzetazini rele nèg isit li di mesye ou konn sa k pase nou gen nou gen 2 sitwayen ameriken nan men nou wi mete yo nan yon avyon mwen voye yo ban mwen. Fè tout nèg al lakay yo. Pa frekansite pou kounye a nèg nèg a mouri la. 2 jèn gason bay vi yo la nan yon lòbèy Vilaj de Dye kote ke gon bann bandi k ap bay pwoblèm. Epi jodi a pa menm gon minimòm de respè n gen pou yo.